Kòman nou ye? Nou wè kiyès li ye? E mwen menm se Ritchie, yo ban m ti non Gate Klas. M ap fè yon ti entèvansyon paske gon sitiyasyon ki merite ke nou adrese l. Pastè Grégory fè yon kòmantè ki vrèman fè nou mal. E mwen, erè se bagay tout moun ka fè. So, imedyatman li ta pran l pou yon erè, petèt li ka fè yon lòt entèvansyon e pou n ka remedye a sitiyasyon sa. E pastè Grégory se yon moun ki lisid, ke w ka wè sa atravè elokans ki gen nan prèch li yo. Se yon pastè ki ekstrèmeman popilè, ki gen anpil moun k ap tande l, k ap gade l, k ap swiv li. So, baz sa a vin rann sitiyasyon an ti jan pi jenant, paske e plis bagay la repann, se plis, ou konprann? Donk, nou menm kisa n ap di? Sektè mizikal la, li gen pwoblèm ladan l. Li klè. Otreman, m pa t ap pran baton lè m chwazi jwe mizik, lè m te di paran m se sa m vle fè. Yo pa t ap oblije kale m pou sa. M pa t ap pran presyon nan men yo pou sa. Se si ke sikwi an gen pwoblèm, men se de pwoblèm ki lye avèk mantalite peyi an, ki lye avèk sitiyasyon ekonomik peyi an, ki lye avèk modus operandi nou, mode de fonctionnement nou, jan w vle mwen di li. Se de pwoblèm ki nan tout kò peyi an. Se pa de pwoblèm ke nou ka lage sèlman nan sektè sa a, se peyi an an antye ki gen pwoblèm. So, sa vle di ke Tabou Combo, mwen menm se Tabou k mennen m la, ki mete m la, paske se premye fwa m wè Tabou Combo, mwen m di se sa m te vle fè. E Tabou Combo gon legacy ke mesye yo travay pou li, mesye yo bay vi yo, mesye yo bay nanm yo, mesye yo display tout pasyon yo te ka display pou fè imaj nou bèl atravè lemond antye. So, nou pa ka dezame yo, nou pa ka fè sa pas. Ok? Fè m sa, pa fè Tabou Combo sa. Paske Shoubou pa nan sitiyasyon sa. E menm si l ta nan sitiyasyon sa, avèk tout lespri w gen pas, fò w ta konnen ke, fò w ta konnen ke se peyi a, e pa Shoubou l ye. Ok? Se peyi a, se pa Shoubou l ye. Ke l te mizik, ke l te spò, nou k jwenn senaryo sa yo deja, se peyi a l ye. Ok, pas? Se pa sèl mizisyen ki pran plezi, pas, avèk fanm. Pastè, w s on flannè. Yo, pas. Ok? Se pa sa l ye. Ok? Li fè nou mal, m panse ke petèt se sa w te vle di, men petèt tou se pa sa w te vle di. Si w ta fè yon ti entèvansyon pou w adrese l, li t ap fè nou plezi, paske nou renmen w. Nou kwè nan Bondye, pas, paske gon men dèyè tout sa. Lè n ap kontanple lanati, n ka wè ke gon èt siprèm dèyè tout sa. Nou chwazi ki levanjil pou n pran, menm jan yon moun ka chwazi ki levanjil pou l vann nou. Ok, men nou kwè ke nou s on pèp, nou se youn, e nou ka pa dakò, men nou ka fè l nan respè. Mwen renmen w anpil, pas, lapè Bondye avè w.